lari yo ye, y ap montre w tou kat kote foto yo ye, bagay ki p ap itil ou non, bagay sa p ap itil yon moun anyen. Menm ti parèt la, milyonè k rich. Milyonè konn gen tout tan sa w sou entènèt. Bonswa fanmi mwen yo, kòman nou ye? Mwen pote yon trè bèl videyo pou nou. Jan ou remake nan entwo videyo a, nou gen ansanm avèk nou Janmsotba e Boss Ben. Kote ki gen yon pakèt pale anpil sou entènèt la de Janmsotba epi Boss Ben. Zanmi m, rete gade videyo an jiska lafen. Avan m kòmanse, si nou renmen videyo an, ba l yon like. Abòne avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa rate anyen nan sa ke n ap pote sou chanèl lan. Pa bliye kite yon kòmantè pou di nou sa w panse. San nou pa pèdi tan, ann rantre nan sijè videyo nou. Konn sak pase ou konn sak fè istwa bèl jodi a Sann. On nèg ou pa ka viv pou pa gen pou pa gon modèl. Se pa modèl nèg ou tande kap di w se modèl yo ye epi se nan lari yo ye yap montre w pankat kote foto yo ye bagay ki pap itil ou non bagay sa pap itil yon moun anyen. Ou pankat nan lari pankat nan lari bagay sa pa gen anyen li ka itil ou pa gon anyen ou ka tire de sa. Ou pa ka, lè yon moun ap eksplike w kisa k modèl ou, ou kiyès ki modèl ou, w ap di a modèl mwen an monchè se yon nèg, depi w ap pase Monreyal la, w ap gad pankat yo, w ap wè modèl nan pankat la. W ap jwenn manje ak kaka. Ou tande sa m di w Son? On nèg kon, se pa sa k modèl, se pa sa k modèl. On nèg k ap di w, on nèg k ap di w si se modèl li ye, ou pa gon chemiz ki pou ou, tout vès ki pou ou, se patnè Ottawa k ka ba w vès pou fè reklam. Sa pa ka modèl. Lè w modèl fò w ka vin a liv pou w di jenès la konsa. Paske jenès sa kounye a la, misye di, jenès sa, jenès sa kounye a la granmoun, se pa bèl vès yo bezwen wè sou moun. Paske se Ayiti jenès la ye, jenès la pa pral nan bal, yo pa gen limyè, yo pa gen, yo pa gen moun k ap envite yo lakay yo paske yo pòv, yo nan grangou, yo gen tout bagay. Se pa sa jenès la bezwen. Jenès la bezwen yon moun ki vin nan yon liv pou di l konsa monchè men sa k mete m deyò nan lavi m. Depi w fè wout sa a, ou gen pou sòti tèt ou kanmenm. Paske lè w montre jenès la machin ki pa menm pou ou menm, mazora di w achte a kredi, w ap di l men sa k modèl jenès la, se vòlè w ap voye jenès la al vòlè. Tande byen wi, lè w ap montre jenès la se verite m ap ba ou. Lè w ap montre jenès la se Maserati w ap montre, se byen viv w ap, se nan gwo otèl ou prale nan yon peyi tankou Ayiti, se vòlè w voye jenès la al vòlè. Mwen menm, mwen menm, m pa vle parèt. Ti John koupe sa a paske yap bezwen sèv avèl. Pi bon ke tout nèg, men m eksplike jenès la kote m sòti. M eksplike jenès la ki wout ke m fè. M eksplike jenès, m ka pa eksplike jenès la kòman m fè kòb mwen paske tout moun gen bagay pèsonèl nan vi yo. Paske lè w bay wout ou fè kòb, se pwen fèb ou bay pou moun al ba ou, pou moun, paske se yon nasyon k jalou. Tande byen wi. So, jenès la se pa bèl kò jenès la bezwen wè. Tout bagay, èske m di w m gen pwoblèm tikè? Ou ap di m ou voye bagay ba ou, e bagay pou fè kokorat monchè. M di bro sa k fè m renmen w wi menn, paske w moutre m ou gran. So, li fè tikè l. Lè l vini, m pran misye, m al mete misye nan otèl. M te gen jou misye pou vini an, nan demen pou n al Dubai. Tout bagay gentan planifye nèt, pilòt gentan la, tout bagay pou n pran avyon pou n ale Dubai. Nan aprè misye rele m. Misye di m Janmsotba, m bezwen w. M di misye sa k pase? Misye di monchè m p ap ka al Dubai la ankò paske m gen madam Milin la fò m rankontre ak madam Milin epi m gen nèg yo jou fèt mwen li di m e fèt mwen k pral rive la nèg ki te konn ap pase m nan kaka yo nèg yo òganize yon nèg yo ap òganize yon pakèt fèt pou mwen la fòk m ale Naples anvan pou m al rankontre nèg yo. M di misye oh ya. M di misye nou gen deal pou n al regle bagay serye devan chèf, devan chèf. Bon m pa vle rele chèf paske si chèf ap pale se kòmsi se mwen menm k ap pale, se kòmsi se bouch misye m fè paske misye se zanmi m li ye, se ansanm avè m misye ye. Sa vle di si se misye k ap pale, sa m ap di a pa gen sans, se kòmsi se mwen menm k ap pale ankò. Sèl moun ki, si l gen kè pou l di wi, Ouzoumen si l ta nan live la la l vle moute, pou l gen kè pou l di wi Janmsotba pran m nan live la m ap pale bagay la, Madam Milin. E si yon moun konn madam Miline, si l pa ta nan live la la, m si ke l nan live la. Si l pa ta la, rele madam Miline pou l vin demanti m la, pou l ta monte live. Pou l ta di a Janmsotba, tout sa w di yo la e blòf. Li di Janmsotba, sa w di yo e pa vre, m pa t konnen l, m pa t sou liy an. Anvan misye fè sa, misye rele madam Miline. Madam Miline di m, Bòs Ben, ou pa ka pral regle bagay serye. Li di Bòs Ben, ou pa ka pral regle bagay serye. Epi kounya pou se bagay fèt wap pale. Poukisa ou pa fete tèt ou pa fete fèt ou lè w sot Dubai la pou vini pou apresa ou si wap fete fèt ou wa fete fèt ou. Li di mwen, ok, Janmsotba, ban m yon segonn epi m ap fè w konnen kisa m ap fè. M di, bòs men, avyon prive pa fonksyone konsa. Anvan yon avyon fonksyone, fò w pran pèmi kote avyon an pral desann nan. Fò w pran pèmi Lèzetazini, fò w voye dokiman moun yo ale, tout bagay sa yo. Pou yo ka konnen ki moun k ap rantre nan peyi yo, pou yo ka konnen kisa k ap fèt, pou yo ka konnen si moun sa pa sou yon blacklist, tout bagay sa yo. Li di m, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m ap fè w konnen. Nan aprè l rele m a madam Miline. A madam Miline li rele m. Aprè l rele m a madam Miline, epi l di, monchè, jan m bagay m pa ka blo nèg yo non papa. Se yon pakèt zanmi, m gen zanmi sa yo lontan, bagay sa yo. So, se lè m fin fè fèt mwen, se lè sa pou n al Dubai la, pou n al nan dil la. E nou, m ap pale a tout senserite, si misye fè l konsa tou, o kòm misye ka pral vle defann tèt li, li ka pral vle fè manti kounya pou l mete plis, pou l mete mwens. So, lè misye di m sa, e sa k fè m di devan madam Miline, devan madam Miline, e sa k fè m di devan madam Miline, madam Miline te sou liy lan. Epi, lè misye fini kounya, bagay sa yo, misye di, monchè, m pa ka blo nèg sa yo non papa, nèg sa yo avè m lontan, bro, m pa vle nèg yo panse ke se paske m rich kounya, m gen nouvo zanmi, bagay sa yo, m blo yo. M di misye, men ok. Kounya m konnen m pa pral mennen misye lakay mwen. M di misye, men ok, kisa w vle m fè? Paske otèl la se pou yon jou m te bouk li pou li. Ak tout verite. M te bouk li pou li pou yon jou. Li di m kisa w, m di, men kisa w vle? Ou vle m bouk otèl la pou ou ankò? Li di m pa gen pwoblèm non frè m, pa gen pwoblèm. Se yon Hilton member m ye. Se yon Diamond member m ye. E nou wè l di l nan live, se pa djòlè m ap fè. Li di l se Diamond tou. Bon m pa konnen, m pa konn bagay misye, m pa konn si se vre, si se pa vre. Men misye konnen se yon Diamond member m ye e li di l a bouch li. M gen pi gran stati avèk Hilton. Misye di m, anben, ou mèt bouk otèl la pou mwen pou 3 jou. Men m pa t gen dil otèl ansanm avè w ankò pou 3 jou. M te gen dil otèl avè w pou yon sèl jou, pou jou w te vini an epi de demen pou n al Dubai. Jou w te vini an, se jou sa m te gen dil otèl ansanm avè w, se jou sa ou te sou responsablite m. So, m di ok. M bouk li vrè sou bagay mwen an pou li, paske m gen 10 40 mwen menm. M bouk li sou bagay mwen pou li, epi m gon kat de kredi ki sou bagay, paske m vwayaje anpil, dèfwa m ap vwayaje, sa ka rive ke lide m chanje, m pa ale, paske si m kite yon kat de kredi ki bon sou kat la vre, si m pa pati, otèl la ap chaje m. Men si son jis yon kat ki sou li konsa, ki pa fonksyone, otèl la p ap chaje m si m pa pati. M bouk li pou li vre avèk kat la. Kounya, lè misye rive kounya, yo mande misye pou l peye. Se yon bagay ki nòmal. Dil m te gen avè w, se te premye jou a m te gen dil ansanm avè w. Dezyèm jou, pa sou responsabilite m ankò, son. Misye di ok. Men li pa rele m, li pa plenyen, li pa di m sa w fè la, bon, pa peye otèl la. Li peye otèl li ak kat li. Men misye fè manti. Misye di m eseye pran sèl pitit fi m ke m genyen, m fèk fè timoun nan, se son sèl timoun ke m gen. Ke m mande kote m pèdi pitit fi m. Bagay otèl misye ap di, m pa konn bagay konsa. M pa itilize kat bagay misye. M pa konn bagay otèl misye ap di, misye di m pran, bon m gen m chaje kay Orlando. Men mwen, plizyè zanmi m lè yo vin Orlando, se mwen ki ba yo kay pou yo rete. M gen moun mwen ki nan live la la si se manti m ap fè, lè yo vin Orlando, se mwen ki di yo, a men kay men m gen kay Orlando, m gen plizyè kay Orlando.